amis dans le Seigneur, lapè Bondye avèk nou. Mwen salye nou trè fò nan non Jezi Kris. E n kontan rejwenn nou ankò nan ti ribrik sa ke nou genyen ki se ti kozri. Deja nou di w mèsi ou menm k ap koute nou, ou menm k ap pataje videyo nou, ki abòne. N ap mande w kontinye ede nou fè travay la, ou menm ki abòne deja, pataje l avèk yon zanmi pou kapab ede nou avanse. Kòmante, like, konsa w ap kapab ede nou plis. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen aprè poz lan pou nou kapab vini pale avè w. Ke Bondye beni w. Mèsi, Bondye beni nou, nou retounen aprè poz lan. Tèm nou pote pou ou jodi a ki se soufrans lan pa la pou lontan. Soufrans lan pa la pou lontan oubyen tout tan tou, nou kapab di l konsa. Soufrans lan pa la pou lontan. Jodi an nou vin fè yon ti pale tou piti avè w. Selon 2 Korentyen chapitre 4 vèsè 17. Men ki sa l di, Sa m ap sibi kounye a, se yon ti soufrans ki la pou pase, men soufrans sa a ap pare pou mwen yon bèl pouvwa k ap la pou tout tan, pouvwa ki depase ti soufrans sa a anpil. Ok. Le pli souvan nan lavi nou, nou tout nou soufri. Li ka yon timoun, li ka yon granmoun, li ka yon jèn. Nan soufrans pa gen nivo daj, pa gen nasyonalite, tout moun kapab soufri. De fason ou d'une autre, tout moun kapab soufri. Men youn nan bagay ke w dwe konnen ke soufrans lan pa la pou lontan. Epi lòt bagay ou dwe konnen ankò selon Ezayi 43 vèsè 2, Bondye kanpe avèk nou. Nou pa nou menm, nou pa pou kont nou nan soufrans nou. Epi sa n konprann ankò, soufrans ou a w ap sibi jodi a, donk li se yon lekòl. Li se yon preparasyon. Pou lavni. Li se yon fòmasyon ke w ap pran. Pa egzanp, gen moun k ap soufri, lè m pale de fòmasyon, dèfwa soufrans lan montre w kòman pou w viv a moun, se yon sòt de fòmasyon ke Bondye ap ba w. Pa egzanp, ou wè gen moun ki malad, li pa ka sante, li ka fin geri, li tonbe nan yon lòt pwoblèm. Oubyen ki pa ka abiye, yon jou li pa ka abiye, li pa ka manje, li pa ka sesi, li pa ka sela, epi yon jou li vin ka manje, li pa ka abiye. Li vin ka abiye, li pa ka fè yon lòt bagay. Ou konn pou ki rezon dèfwa? Dèfwa Bondye kite nou soufri konsa, se pou nou kapab konnen kòman pou nou viv. W ap wè gen moun, sa k fè w wè jodi a ou pa ka manje, ou vin ka manje, demen ou vin pa ka abiye, se pou demen si Dye vle lè yon moun ki pa t, ki pase nan menm chemen sa pale avè w, pou pa, pou konn kòman pou w adrese w a moun nan, oubyen pou konn soufrans ke moun nan te konn pase. E anpil fwa, Bondye fè l pou ba nou yon temwanyaj pou nou kapab rann ke anpil moun vin jwenn Bondye. Donk soufrans lan pa la pou lontan. Epi soufrans lan tou, sa, lè l ap prepare, se yon sòt de preparasyon ke Bondye ap fè pou ou. Paske si w ap gade tèks lan menm, w ap wè nan tèks ke nou te li nan 2 Korentyen 4 vèsè 17 lan, w ap wè, li di soufrans sa ap prepare pou mwen yon bèl pouvwa k ap la pou tout tan, pouvwa ki depase ti soufrans sa. Sa vle di, soufrans lan, li pral prepare yon bagay, yon bagay m ta kapab di ki presye, yon bagay ki fò, oubyen m ta kapab di soufrans la prepare yon rejwisans pou ou demen si Dye vle. Donk pou w jwenn li, fòk ou pase pa la. E youn nan bagay ke Bondye fè nou, li ba nou gras ase pou nou kapab simonte moman difisil yo. Amèn. Li ba nou gras ase pou nou kapab simonte moman difisil yo. Paske soufrans ke n ap pase jodi an, e pouvwa ke nou pral jwenn oubyen delivrans ke nou pral jwenn demen an, donk li pral depase soufrans ke ou t ap sibi a. Paske soufrans, soufri jodi a, se rejwi demen. Ok? Soufrans jodi a antanke kretyen, se rejwi demen. Donk, nou pa dwe pè, e youn nan bagay nou dwe konnen tou. Nan yon lòt, nan yon lòt, bezwen w. Ke Jezi te soufri pou nou tou. E kantite soufrans ke nou te dwe pran li diminye paske Jezi te pran l pou nou. Te gentan pran l pou nou. Wi, te gentan pran l pou nou. Selon Ezayi 53, 53 vèsè 3 e 4, w ap wè gon kantite soufrans ke nou te dwe pran, se Jezi ki pran l pou nou. Sa vle di soufrans nou pran jodi a, li pa, e pa kantite sa a nou te dwe pran. Nou te dwe pran plis ke sa, men Bondye pran l pou nou, li voye l sou do l. Sa vle di sa n ap soufri a se yon ti bagay. E youn nan bagay, nou gen sa k rele esperans. Nou gen pou nou soti ladan l, e soufrans lan, nou konnen li pa la pou tout tan. Yon jou l ap disparèt. Pa okipe moun ki pral dekouraje w, ki pral di w met pye w nan dlo, ki pral di w sesi. Paske soufrans nou an se yon bagay ki byen regle. E youn nan bagay ke yon moun ou pa dwe fè, kouri, kouri pou yon soufrans. W ap toujou nan soufrans. E sitou se kòmanse w ap toujou nan rekòmanse. Paske soufrans lan la pou yon tan, li gen yon tan byen detèmine tou pou l fini. Tan w wè l te la pou l fini an, toutotan l poko rive menm lè w te fè sa pou w te fè, soufrans lan ap toujou la pi rèd. Gen moun k ap kouri. Pa egzanp, gen moun ki nan yon kay, li nan yon lekòl, li pa konnen. Y ap sou, y ap, tout bagay nan kay la, se li ki pou fè l. Y ap joure l, y ap maltrete l, li pa ka manje, li pa ka sesi. Li nan kay la, l ap soufri. Kounye a, li menm ki pa konprann ke l nan yon lekòl, li kouri, li kite kay la. Ou konn sa k pase? W ap nan rekòmanse. Se menm jan an avèk Sara, madanm Abraram. Donk, yo vin ap maltrete Sara paske Sara te vin ansent nan kay la, li menm li wè madanm nan p ap fè pitit, li menm Abraram pa fè pitit, Aga pa fè pitit. Epi, moun sa yo te vin ansanm, madanm li te pèmèt ke Abraram te kouche sèvant la fè pitit avè l. Ebyen, lè l vin ansent, li pa gade mètrès la pou anyen. Donk, mètrès la vin kòmanse maltrete l. Lè mètrès la vin ap maltrete l, li menm li santi pou soufrans lan twò rèd, li kite kay la. Men lè l ale yon distans, li rankontre avèk zanj Bondye a pandan l ap kouri. Zanj Bondye a di, Aga, kote w prale? Kote w prale? Kote w soti? Epi Aga di, m ap kouri pou mèt mwen. Men kisa Jezi, zanj lan te di Aga? Li di, tounen, al fin pran soufrans. Kisa k pase? Soufrans lan lè w kouri nan li la ladan w ap vin retounen a zewo, w ap rekòmanse ankò. Aga t ap kouri pou soufrans lan men l retounen nan mitan soufrans lan. Paske lè pou l soti a l poko rive. Lè pou l soti a se mete y ap mete l deyò, se pa li k ap soti. Lè pou delivre nan soufrans ke w ye a se Bondye k ap retire w ladan l. M pa konn si w konprann non. Se Bondye k ap retire w ladan l. Pa retire tèt ou. E sa k fè li ou dwe idantifye kibò sous pwoblèm ou an ye. Èske se Bondye ki vle ba ou yon enfòmasyon oubyen èske e pa ou ki met tèt ou ladan l? Paske la, si se ou ki met tèt ou ladan l, ou sipoze bat pou retire tèt ou ladan l. Men si ou vin wè se Bondye ki mete w ladan l, la ou sipoze rete pran l avèk pasyans. Kounye a, Aga te kouri, li tounen nan kay la. Li retounen ankò paske Bondye pa t vle pou l te ale. Enben, menm jan ou menm, dèfwa n ap priye pou nou mande Bondye retire nou yon pwoblèm, m ap di w pa fè erè sa a. Pa priye Bondye pou l retire w nan yon pwoblèm, men priye Bondye pou l ba w fòs pou sipòte pwoblèm nan. Oke? Priye Bondye pou l ba w fòs pou sipòte. Donk pou n fini. N ap di w pran kouraj nan sa w ye a. Nan soufrans ke w ye a, nan moman difisil ke w ap travèse a, pran kouraj. Pa dekouraje. Pa kouri, pa di m ap kite sa. Pa tande moun k ap vin di w kot Bondye w la. Pa tande moun k ap di w si m te ou, monchè m ta pral fè yo fè yon limyè pou mwen. Si m te ou, monchè, m t ap moute mòn. Ok, pa okipe moun k ap ba ou pawòl negatif paske w konnen soufrans ke w ye a ou pa la, li pa la pou lontan, epi Bondye kanpe la avè w. Ezayi 53 vèsè 2 a, se sa l di. M ap la, m ap kanpe avèk nou. Donk, Bondye ap kanpe avè w. Paske soufrans ou a jodi a, menm jan m te di l lan, se delivrans ou demen. Jodi a kapab soufrans ou, demen se delivrans ou, se moman glwa pa w la. E lè moman delivrans ou a rive, lè moman glwa pa w la rive, pa gen pèsòn ki ka fè w sa. Pran soufrans yo avèk pasyans. Pran yo avèk kouraj, paske ou konnen yon jou ke ou va delivre. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri nou, ke Bondye anvayi nou nan sa ou ye a, ke Bondye ba ou fòs, ke Bondye ba ou kouraj. Se pou Bondye beni nou, dans le nom de Jésus Christ. Amen. N ap rejwenn ankò pou yon lòt videyo. Ke gras li kouvri nou.